Ye. Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Mwen ankouraje w pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Si w potko renmen paj la, pa neglije fè sa. Pa neglije fè sa. Ou konprann? E kesyon pa m maten an, èske w ka bare van? Èske w ka bare van? Sa se kesyon pa m jounen jodi a. Depi w ka bare van, e ou ka bare referandòm nan pou l pa fèt. Depi kèlkeswa moun ki ka bare van, ou ka bare referandòm nan pou sa pa fèt. E lè w ap gade nan peyi nou, e depi l pa yo, anyen pa ka fèt nan peyi a. Tout sa k pou fèt, eleksyon k pou fèt, se nèg opozisyon k pou fè l. Pou chanje yon prezidan, pou vin gen yon prezidan kote pèp la chwazi, se mesye dam opozisyon k pou fè l. Ben, jounen jodi a la, e kesyon pa m pou nou. Depi n ka bare van, nou ka bare referandòm nan. Men depi nou pa ka bare van, se referandòm tèt dwat chanje konstitisyon sa a ki bay pwoblèm avèk peyi a, ki mete peyi a nan sitiyasyon sa, fè jèn fi, jèn gason pa ka viv byen. Jounen jodi a, fòk sa chanje ann Ayiti. Paske referandòm nan, konstitisyon 87 la, li gen anpil fay ladan. E fòk sa chanje paske sa bay twòp delekans. Se konstitisyon sa a ki bay tout delekans sa yo. Nèg yo, se yo k pou ekri konstitisyon. Yo voye Divalye ale, yo reyini, yo fè konstitisyon yo, yo di Divalyeris pa ladan l. Enben, jounen jodi a la, nou gen yon prezidan, yon prezidan kote pèp la te vote, yon prezidan ke pèp ayisyen an toujou damou, yon prezidan ki ap travay pou pèp la, malgre nou bay zam tout kote, nou bay zam nan tout geto, nou fè Ayisyen ap touye Ayisyen, nou fè Ayisyen ap kidnape Ayisyen. Poukisa? Pou se nou menm ki mete sekirite, pou se nou menm ki chanje konstitisyon, pou se nou menm ki pran tout desizyon. Kòman fè yon peyi konsa? Jounen jodi a, nou rive nan yon moman, nou menm Ayisyen, ann mete tèt nou ansanm. Ann chita ansanm. An nou mete ide nou yo ansanm, an nou chita sou tab la, ann chèche mwayen pou nou rezoud pwoblèm ensekirite a. Si konstitisyon an gen tout fay sa yo ladan l, nou vle chanjman k pou fèt yo, se nou k pou fè l. E nou di prezidan sa a pa gen okenn lejitimite pou l fè sa l ap fè a. E konstitisyon 87 nou te ekri a, a ki lejitimite ke n te ekri l tou? Men jounen jodi a, fòk sa chanje. Fòk sa chanje. E konstitisyon, e referandòm nan k pral fèt la, e la pèp ayisyen an pral vote, e moun ki nan dyaspora k ap bourike, k ap voye kòb ann Ayiti, ke lè yo antre ann Ayiti, ke n ap kidnape yo a, yo menm tou yo pral gen aksè pou yo vote. Paske Ayiti pa sèlman Repiblik Pòtoprens. Ayiti genyen 10 depateman ladan. Si Pòtoprens pa dakò, lòt 9 depatman yo, referandòm nan ap pase. E tout moun, tout sitwayen ayisyen, peyi a, li pral bon pou mwen, li pral bon pou ou, e li pral bon pou lòt yo. E fòk sa chanje. Nou konn kiyès li ye deja. Se Fransè Semèz di nèg melon. Nèg k ap fè dezòd nan Nòdwès yo, ki te di si yo gen 1000 dola yo chanje, 1000 dola ameriken yo chanje l, yo pral bay chak moun, y ap achte chak grenn moun nan ba Nòdwès a 25 goud. Jounen jodi a, se pa yo k nèg Jan Rabèl. Nèg Jan Rabèl yo, nou pa wè yo. Nèg Jan Rabèl yo tou, yo vle yon chanjman pou peyi a. Se pa nèg sa yo ki soti ki te di y ap achte moun Jan Rabèl a 25 goud, jounen jodi a k ap al fè dezòd nan ba Nòdwès, ki pou moutre ke yo se moun ba Nòdwès. Bagay sa yo nou pa ladan. E konstitisyon, referandòm epi konstitisyon epi eleksyon. Nou pral sipòte yon jèn kandida nan ba Nòdwès pou depite. Moun ba Nòdwès yo, nou kontan, nou gentan wè kiyès li ye. E se li li ye, se jèn ti gason, nèg ki gen bon ide, ki travay nan komin nan, ki konnen sa komin nan bezwen. Se yo nou pral vote. Nou pa vote, nou pa vote Dayiva. Nou pa vote ansyen kòn siye ki pa janm fè anyen. Se n ap al vote yon jèn gason, yon jèn gason ki pral reprezante jèn nan ba Nòdwès e ki pral vle chanjman pou komin nou an. Ebyen, se konsa nou konn kiyès li ye deja. Se Fransè Semèz di nèg melon. N ap kontre nou nan yon pwochèn videyo. Tchaw, tchaw.